Batay, sa k ap pase nan legliz la konsa? Nou tande yon voice, nou gade yon video ke ou swadizan ap plenyen pa rapò avèk moun yo k pa la e ki kite peyi a. Nan legliz la, kisa ki plis enpòtan pou ou? Dim yo, fidèl yo, gerizon yo oubyen medam yo? Fidèl yo enpòtan. Fidèl yo enpòtan. Bon, si pa gen fidèl, kòman w pral fè gen dim? Se w gen fidèl pou gen dim. Men lè w leve yon maten, yon dimanch maten, w vin legliz, ou gade doleyans 50 fidèl ki di w pas. Ba yo t ap maten, ou te konnen ki t ap regle mwen an, m ale wi. Li pa deranje, li pa, o kòmansman lè w aprann sa, li p ap deranje w. Men lè w ap gade pou w wè espas kote yo te konn chita, ou pa wè yo, sa ap frase w kanmenm. Paske se moun ke w wè le jou, chak jou ou wè yo. Sa rive vin yon pwogramasyon. E sesi di, nou konnen gen anpil moun ki depi an janvye ki ap tann imèl la pa jwenn yo. Kòm se fidèl pa m yo jwenn yo ba l yon sèl kou. E se pa menm moun ki fil pou yo, kòm si bagay la vini vit pou yo. Li deranjan. Fò m ta plenyen. Poukisa w plenyen? Lajan an oubyen? M sonje fidèl yo. A e fidèl yo sonje? M sonje fidèl yo. Bon, men poukisa ou pale de dim nan, ou pale de ofrann yo? Ou gran timoun w a konprann. Poukisa? Ou gran timoun w ap konprann. Anpil moun ret pran tout sa w genyen, fidèl yo ba yo, se yo k enpoze yo pou yo ba w kòb, menm si yo pa anvi bay. Fidèl yo? Y ap bay. E pa pa anvi bay. Yo, ban m di w bagay. Nou yon peyi kote pa gen okenn aktivite k ap regle ladan l. Si m pa priye pou fidèl mwen pou l posede yon bagay pou l ban m. Men se fidèl mwen, se li ki dwe m sa. Li dwe m pou l ban mwen. Li dwe w pou l ba w kòb? Wi. Ok. Priyè w te fè a, ou te fè l pa ipokrizi, piske poukisa w te priye pou yo, epi kou imèl la bon, sa deranje w? Monchè, m pa t fè l pa ipokrizi, m fè l ak tout kè m. Dayè m toujou di nenpòt sa yon moun ap regle pou yon moun, pou depi se pou kite peyi sa, ke l apwouve nan non Jezi. M toujou fè priyè sa. Men dimanch yè la lè m vini la, oo. Sitou, te premye dimanch. M p ap di w kòman bagay yo ye, w ap konprann. W ap konprann lè w wè w gen 50 fidèl ki pa la, ki kite yon legliz, e ki plis ke 50 wi. Sa se 50 moun ke w konnen ki nan lasèn, ki nan apèl, lè w fè apèl, ki prezan, ki toujou la. Men e sa ki vin nan jèn ki pa manm aktif yo? Ou wè kantite moun k ale? Ou santi w gen pwoblèm? Non, l ap domine m kanmenm. L ap domine w. Ok. Poukisa w preche? Pou edifye moun oubyen pou fè bòz? Sa, se, sa e moun yo k pran l fè bòz avè l. M pa di anyen k fè bòz, m jis deranje. Wè wè. M pa di pou l fè bòz. Bon, lè n konsidere chak peryòd, lè yo pa tande w, se lè w pa bay bòz. Men dèfwa w konn just rete w di yon bagay. Malgre w konnen li ka deranje legliz la, men w di l kanmenm. Tankou kisa? Fanm ka kouche pou l al peye lekòl pitit li. Èske sa se yon manti m bay? Non, e pa manti. Antanke pastè, se l nòmal. Si l nòmal? Antanke pastè, si l nòmal? M p ap fin di l nòmal, n a reponn kesyon pou kò m, paske nan sosyete aktyèl n ap viv la, n ap konprann bagay yo. Ok. Ou fè sa deja, yon moun ki te gen yon pwoblèm pou l rezoud, ou ede l, ou kontribye avè l? M pa posede lekòl. Non, ou ka ede l, ou ba l kòb. Si m ap ede yon moun, m ede l. M pa bezwen anyen nan men moun m ap ede. M ede san enterè. Men, e, m panse w ap viv aktyèl Ayiti la, ou tande sitiyasyon medam yo pou yo fè yon paspò. Ou pran nouvèl yo. Ebyen vwala. Se nan peyi sa n ap viv aktyèl. Ou konprann sa m di w la, Ayiti pou yon nèg ede w depi nèg la pa nan liy pa m nan, li gen yon pakèt bagay ke l ap defann nan men w. Nou klè sou sa, nou konnen l deja. Jodi a pou yon nèg ba w yon djòb, ba w travay. Dènyèman nan 8 mas la, m tande yon jèn fi k ap pale, ki di l al travay, l al chache yon djòb Lomakèt. Epi sipèvizè a rele l di konsa fò l soti avè l avan l vin travay. Se konsa nèg yo fè l nan peyi a. Nou konnen l. Anndan legliz nou twò ipokrit. Moun, sitou Ayisyen ipokrit. Yo konn reyalite a depi se pou w di l, li deranje. Se yon reyalite l ye. N ap viv li chak jou nan peyi a. Jodi a nenpòt nèg, swa jèn fi, jèn gason ki chache yon djòb, nèg la pou l ba w djòb la, li mande fò w fè yon seri de bagay. Ou konprann? Ou kwè nan sa, pou moun fè bagay avan maryaj? Si m kwè nan sa, nou konn achte chat nan sak. Ki enterè yon nèg gen li pral mare yon fi san l pa konnen l? Sa l ap defann? Yon nèg pa mare yon fi pou bèl vizaj non. Yo pa mare a fanm pou figi. Sa vle di ou te kouche madanm ou anvan ou te marye avèl? Kòman l te ye? Konbyen fwa? Hein? M pa ka konte. Ou moun legliz ou ka fè bagay nenpòt jan. M pa pral tankou yon jèn gason legliz mwen pral mare yon fi san l pa konnen l. E si l rive l jwenn li pa gen chouchoun? Li pral divòse? M moun mare yon sèl fwa, moun pa mare de fwa. Ou pa pè pou bagay sa yo pa desann nan valè legliz la? Kòman desann nan valè legliz la? Paske m di verite a? Yon verite. Paske Ayisyen pa renmen verite, paske m di yon verite sa ka desann nan palè legliz. Kòman pou yon nèg pral mare, kòman ou pral marye avèk yon fouba epi ou pa konnen ditou. Bon e si w rive w jwenn se yon krab li genyen? Ou konprann mwen? E si lè w fin, hein? Te ka just gade. Gade? Kòman gade a? Ou gade fè kisa? Depi w panse peche w peche. M pa konn si w te konn sa. Depi w panse peche w peche. Ou fè yon peche w fini. Mwen m pa nan moun k ap al panse fè. M pa janm pale moun mal, m pa janm ipokrit, m pa tripotay, m pa pral pran tante fè bagay. Si m ap fè yon bagay, m fè l. Si m p ap fè l tou, m p ap fè l. Pa gen fòse ki ka fè m fè l. M pa preche yon levanjil kote m pral di yon jèn gason ou pral marye a yon jèn fi, e legliz konnen moun sa se fiyanse w, ou pral marye avè l, epi yo di w sa ap rele maryaj. Manti! Ou pa nan sa? M pa nan bagay konsa. Pwofèt pa janm sot mande moun fè bagay. Bèl li gen. Kòman l te ye? Sa k gen nan sa? Sa k ap deranje nan sa? Se pa yon moun m ap pran nan lari, pa nan kafe m prale. Se yon fanm m pral marye avè l. Se pa moun m pral fè yon kou pou m kite. Se moun sa se fiti madanm mwen. Ou konprann sa m di w la? Se fiti moun ki pral nan kay avè m. Dây rốn, sợi dây thần kỳ gắn kết con và mẹ suốt 9 tháng 10 ngày. Nou pral marye ansanm, m bezwen konn sa k genyen. 95 dèyè gon sèl maryaj. Maryaj, jan nou pran maryaj, jan nou konprann maryaj la, marye sa nou konprann ki maryaj la, e pa li ki maryaj vre. Sa nou wè legliz fè. Fè moun prezante met bak la, bak la epa li ki maryaj. Maryaj se lè fi a pèdi. Premye gason ki kouche fi a l marye avè l. Otomatik. Ou marye a madanm ou? Nòmalman. E ou pèdi madanm ou? Wè. Ok. Maryaj se pa legliz yo fè maryaj. Maryaj yo fè nòs, yo fè nòs legliz. Maryaj, premye gason ki mennaj fi a. Kèlkeswa fanm, tout sa w wè nèg yo vin fè aprè la. On fanm gen 2 pitit li marye, kòve w fè. Premye moun ki te mare w la, Mari, ou marye avè moun ki mete w nan gason an. Bibliquement parlant. Ou gon pasaj ou poko? M pa renmen bay vèsè lè m ap pale. Pase nèg yo toujou di m konsa m pa konn anyen nan bib. M pa ka pral vin boure m kon bagay. Non men èske paske ou pa renmen bay sa pa pwouve ke w pa konnen bib? Non. Se sa yo panse. Ki 3 deklarasyon ke ou fè ke ou regrèt? Si w pa genyen, m ka site pou ou. M pa sonje. Ban m youn. Ou pa gen okenn deklarasyon ou te fè ke w regrèt? Ditou. Deklarasyon ke fanm dwe kouche a pa regrèt li? Kòman sa m regrèt nan sa a? Deklarasyon ou te fè anfas prezidan Jovenel yo, ou pa regrèt yo? Kisa m regrèt ladan l? M pa regrèt anyen ke m fè. Tout sa m fè, m ka asime responsablite m. Ok. Men poukisa yon lè nan yon entèvyou ou te di ke ou regrèt ke ou t al kanpe anfas prezidan Jovenel? Tout e paske nan may mwen se Jovenel ki te bèt nwa, li pat janm vre. Jan yo te banm Jovenel la, sa m te konprann de li a e pa sa. Jodi a, pito Jovenel. Jodi a, yon pakèt nèg gen ipokrit yo ekrit ki fè yo pa di pito, ki fè yo pa pran lari pou di pito Jovenel te la. Ipokrizi wi ki anvayi nèg yo. Gon gwoup nèg jodi a ki nan lari a k ap voye Jovenel ale. Se ipokrizi ki nan je yo ki fè yo pa di pito Jovenel te la. Mwen menm m ap toujou di pito Jovenel te la. Jovenel pa t bon non. Men, jan bagay la vin ye la, li vin pi mal. Ou konfese? Wè. M admèt ke m te fè yon erè soti nan lari kont Jovenel. Kisa w vin wè k te bon kay Jovenel konsa? Jovenel, misye te gen yon senserite nan langaj li. Men misye te manke moun kote l. Misye te gen pil moun avè l, men l pa t gen moun kote l. Se sa ki cho misye. Jovenel te gen anpil moun avè l, men l pa t gen moun. Li te gen moun kote l, li pa t gen moun avè l. Se de bagay diferan. Gen yon pakèt moun bò kote w, men youn pa avè w. Jovenel chaje moun ki antoure l, men l poukò l. Se youn nan rezon ki koz misye echwe. Yo di w konn fè mirak. M ka wè, m temwen. Si lè Jovenel te mouri a w te jwenn okazyon w te sou kadav la w t ap reveye l? Sa pral depan konfyans li. Mirak pa fèt. E pa mwen ki fè mirak yo. Se kwayans moun ki anfas mwen an ki koz mirak la fèt. Mirak pa fèt de pwòp gre w, ou menm antanke pwofèt. Se moun ki kwè nan ou a mirak la ap fèt sou li. Wè depi moun nan kwè nan ou, nenpòt sa w di, li mache. Ann di Jovenel te mouri. Depi l te kwè nan mwen, li t ap leve. Ok. Ou te ka leve l? Depi l te kwè nan mwen. Ok. Kisa w ka fè pou peyi a la antanke pwofèt? Kisa w fè deja? Èske peyi a kwè nan mwen avan? Si yo pa kwè nan ou poukisa? Kòve w fè. Depi pa kwayans moun nan. Kote, pase kote kè w ye la trezò w ye. Ou konprann sa m di w la? Kote kè w ye la trezò w ye. M konte fè yon jèn nasyonal. Fè yon bagay pou peyi a. M se prezidan yon federasyon ki gen plis ke 5000 pastè. Nou konte fè yon bagay pou peyi a. Men pa dat non m ap batay la pou m jwenn yon kote la pou m te ka fè. Bon, m bezwen fete 50 jou aprè Pak, m poko ka jwenn yon espas pou m fete l non. Nou poko ka jwenn yon kote ki ka resevwa 5000 legliz non, Ayiti. Sof stad la. M pral desann nan stad la avèk moun yo. Kote n ta jwenn yo ap mande n konbyen mil dola ameriken kòb nou pa posede wi. Atò ti legliz sa n gen la, m fè 3 zan yon legliz fèmen, m fèk ouvè l. Kote m pral jwenn kòb m al peye yon espas pou m fè 50 jou aprè Pak. Bon menm tande m pèdi prèske menm pèdi 50 fi, menm prèske pèdi tout fidèl yo la. Si Biden nan pa kanpe la, m pap gon fidèl k ap rete. Nou ka vin la e bon yo jwenn sèlman. Ou swete Biden nan kanpe? M pa swete l kanpe. Ou pa swete fidèl ou yo ale? E m swete yo vwayaje pa pati. Poukisa? M swete fidèl mwen vwayaje paske vwayaje se yon eksperyans. T ap gen plis dim tou. Hein? T ap gen plis dim tou. Vwayaje se yon eksperyans. Men lè w pati w ale nèt. Ou vwayaje, ou moute avyon, w al vizite, ou petèt ou gen yon djòb laba, w ap travay, ou ka vini. Men al fè 2 zan deyò. Gen rive laba k ap tou marye. Gen moun ki tou fè kou ak di Ayiti p ap janm wè yo ankò. Ou konprann sa? M chwazi 30 moun ki poze prèske menm kesyon pandan plizyè live ke w fè. M ap eseye rezime kesyon yo konsa pou nou. Anpil moun ret kwè nan live ou ke ou plis zanmi fi ke gason. Poukisa? M zanmi fi, m pa gen zanmi, se sa avan tou. Men w plis pale a fi ke gason? M pa gen zanmi ditou. M se moun ki viv inik. Tout moun se moun. M pa janm, dayè, pou w gen zanmi fò w konn bwè kleren. M pa bwè alkòl ditou. M pa janm nan klèb a nèg. M pa janm, pa gon moun ki janm kontre m nan lari pou yo di m yo wè m avèk yon fanm. Pa gon moun ki janm kontre m nan lari pou yo di m te wè Makenson tèl kote, ou pa ka wè sa yo de mwen. M pa bwè tafya, m pa nan zanmitay, m pa nan klèb a nèg, m pa nan anyen avèk nèg. Se sot nan la, sot legliz m antre lakay mwen. Gon nèg di w li te konnen m zanmi, m zanmi fi wi, moun lakay mwen yo, men pa lari. M pa gen kolòn nan lari. Ou konn non sa, Teyila Jean Pierre? Non. Se yon ansyen mennaj ou. Non. L ap viv Etazini. Li te antre isit, li di ke li te renmen avè w. Non, e pa vre. Konbyen mennaj ou gen sou madanm ou? Mwen menm? Kèl kesyon, mesye. Sa se yon kesyon pyèj? Bon kesyon. Hein? Bon kesyon. Konbyen mennaj gen sou madanm mwen? M pa kwè m gen mennaj sou madanm mwen non. M pa kwè sa non. Madanm mwen pou m ta mande. Men piga ou pou mwen paske si l pa janm fè jalouzi. Madanm ou dakò? Kisa? Sa l dakò kisa? Kisa w vle l dakò? Pou m gon mennaj sou madanm mwen? M panse kèlkeswa jèn gason ki nan laj mwen, konn sa m ap di a. Depi yon nèg gen 2 fanm w ap mouri pòv. Yon nèg dwe sipoze gen yon sèl fanm. Depi w gen 2 fanm, Ayiti w ap viv la, depi kèlkeswa kote w ap viv nan monn nan, depi w gen 2 fanm w ap mouri pòv. Ou dwe gen yon grenn moun nan vi w. Ok. Se yon grenn moun ke nou gen pwojè. Ou fidèl. Lè w pale de fidèl kisa w di? Ou pa ko kouche okenn lòt fi sou madanm ou, pandan w avè l. E si m fidèl, èske m poko kouche yon lòt fi sou madanm mwen pandan m avè l? Èske m fè sa? M pa kwè m fè sa non. M pa sonje ke m fè yon bagay konsa. Ou konprann sa? M pa sonje m kwè m fè sa. Paske m te, m se yon moun ki, jou m ta fè sa k rele enfidelite nan vi m, madanm mwen dwe mouri. Sa nou konprann enfidelite a, ki rele enfidelite a, se li nou atribiye ak peche. Enfidelite se lè w pa ka okipe madanm ou pou yon lòt fanm. Se lè w te di madanm ou nan maladi, nan lanmò, nan sante, w ap ba l tout bagay, epi w al pran lòt fanm sou li, lè sa w fè enfidelite. Si w kite madanm ou ap viv mal, grangou, nan mizè, pa gen touni, pa gen manje, w al pran lòt fanm, lè sa w enfidèl. Ou konprann sa m di w la? Men si madanm mwen ka manje, l ka bwè. Si, e pa mwen menm non, si yon nèg lage madanm li, li ka ba l manje, li ka ba l bwè, li ka abiye l, li ka tout bagay pou li, li pran yon lòt fanm ki pa deranje sa l ap bay madanm li, pa fè enfidelite non, li peche. Kounye a, si w te mande m si m peche, m t ap di w wi m peche, men m pa janm fè enfidelite nan vi m yon jou. Ok. Stéphanie, ou pa konnen l? Stéphanie, fò w ta ban m sinyati a, m chaje Stéphanie legliz mwen. Ou pa sonje Stéphanie? M sa chaje moun ki rele Stéphanie. Fò m ta konn ki moun ki rele Stéphanie, fò m ta konn sinyati l, valè moun ki rele Stéphanie. Ou pa sonje madanm ou te fè w jalouzi pou Stéphanie? Madanm mwen pa janm fè jalouzi pou mwen. Ok, li te pale avè w? Madanm mwen poko janm, janm, janm fè sa ki rele jalouzi. Paske m pa ba l espas pou l fè jalouzi, paske si m marye a yon fi e madanm mwen li ye, m pa ba l espas pou l fè jalouzi. Kòm jalouzi pou kisa? Pou yon fanm fè jalouzi, fò l wè enterè l an je wi. Fanm fè jalouzi lè l wè, lè l sispèk enterè l an je. Men si enterè l pa janm an je, kòman l pral fè jalouzi? M pa pral pran sa madanm mwen gen pou m pot ba yon lòt moun. M pa pral kite madanm mwen ret nan lari pou m al anfèmen kay pou yon lòt fi. M pap kite madanm mwen grangou pou m al ba yon fi manje. Ou konn sa m di w la, madanm mwen pap janm ka fè jalouzi. Men m di w, m poko janm fè enfidelite nan vi m. Jamè ma vie. Gen anpil moun ki ret kwè ke ou se yon fo pwofèt. Kisa w ka di? Si gon fo, fòk gon vrè. Fò yo di kot vrè a ye. Pa egzanp, yo di Mako pi bon ke ou. Pa, bon, pa gen kritè. w ap wè gen moun ki pou moun Mako ap di Mako bon, moun ki moun pa m ap di m pi bon. E konsa peyi a ye. Jodi a la gen moun ki pral di w pa yon bon jounalis, y ap di entèl ki bon pase moun pa yo. Ayiti se kolòn ki bat. Ki 3 dènye mirak ou sonje w fè ane sa a? Si w fè. E m tèlman fè bagay, fè mirak, m pa ka sonje yo non. 3 dènye fè ane sa a. Twòp bagay fè. M pa ka raple 3. Pase nou jèn, tèlman gen bagay ki fèt nan jèn, ou pa ka sonje kantite mirak ki fèt nan jèn. Fò ta vin asiste, m kwè si w asiste jèn deja isi a, ou wè kòman sa ye. Non jèn, afè 3 mirak se jwèt. Non jounen jèn. Toutotan gen moun, gen maladi ap toujou gen mirak. Depi m la. Depi m non jèn, gen moun, ap toujou gen mirak. Ki kote espri paw la soti? Ki espri li ye? De Dieu ou bien? Eske m gen espri vreman? M son sèvitè de Dieu. Non. Ou te di nan yon entèvyou ke ou gon espri ki anime w, gon epòk li t ale, e M gon don, m gon don. M gon don de mirak, yon don de gerizon, yon don de pwofesi. Sa son don. Sa se lagras. Sa son karis, sa son karis ke m gen lakay mwen. Karis la son mo grèk ki vle di gras e favè. Son favè imerite Dye fè m. Li fè pou anpil moun, e pa mwen sèlman. Depi w gen talan sa ou ka fè l. Ou gon bon don. Ou panse si m pat gon bon don, apre m se sèl nèg ki gon ministè ki fèmen pandan tout tan sa apre ki ouvè li pa gen kote pou met fidèl wi. Ou janm wè sa fasil? Alò si l pat bon tap gen moun ki tap vin konsa? On legliz fè 3 zan l fèmen malgre m deloje m kite katye kote m te ye a m vin nan yon lòt katye tou nèf m ap fè jèn nan pa gen kote pou moun antre non. Sèl kòb moun yo pa gen. Pa gen kòb peyi a pa gen kòb. Sa k deranje w la? Wi bon li pa ka deranje w. Gaz pou boule, mizisyen pou peye. Fò aranje bagay yo. Enhen. Èske w konn non sa yo? Petèt ou ka pa konnen yo. M al sou menm paj ou yo, mwen gade e m ekri a plizyè moun ki te peye w pou w priye pou yo. Yo pa peye priyè. Epi anyen pa janm fèt. Lè yo rele w, ou pa pikòp telefòn. M pa janm pa fè sa. M pa janm pa pikòp telefòn mwen. Pa gen moun k ap rele m pou m pa priye avè l. M pa konn moun sa. Ou pa sonje. Dèfwa, gon bagay tou, m gen 26 fo paj ki fèt sou non m. Fò w tcheke sa tou wi. Gen yon seri de moun k ap ekri se pa avè m yo ekri vre. Si moun nan ba w nimewo li, ba w di l ba w nimewo telefòn mwen. Ou konn nimewo m, ou konn 43 22 08 48, depi se li se mwen. Si l ba w 31 31 32 13 se mwen. 2 nimewo sa yo m genyen. M gen 26 moun ki kopye paj m k ap ekri ak moun chak jou. Se pa Mackenson. E ni tou, m pa ka, sa m reprezante Ayiti, m pa ka kouri pran yon monnen nan men yon moun. M pa ka pral pran kòb moun pou m pa fè anyen pou ou. Paske si kòb ou a fè m byen, fò sa m ap fè pou ou a ka reyisi. Ou konprann sa m di w la? Gen 26 fo paj ki fèt sou non m avèk foto m e k ap pibliye sou tout rezo a, k ap ekri moun tout tan, k ap bay moun nimewo, se pa mwen menm ditou. M pa konnen yo. Sa vle di Gladys ou pa konnen l? M pa konn moun sa yo. Ok. E bon. Pwofèt Mackenson, ki avni legliz ou a? Oh nou konte fon gran, bon nou pral fete la, nou pral fete 16 an.